Hello hello guys, kòman nou ye? Fednaelle Fans pote yon lòt video pou ou jodi an la, se madan Shabba, an palan de Claudia ki reponn mari li, ki reponn ex mari li. Nap mande w abòne pou nou, pataje epi like pou nou, pa bliye kite ti kòmantè pou mwen. E pa bliye pataje silvouplè. Mezanmi nou pap fè twòp literati, ann tande madan Shabba kap met nan lavi mari l. Ann swiv avèk Fednaelle Fans. Epi nou toujou konn al lakay li, li fè babekyou, li vin lakay li, lakay pa n, m vin lakay pa l, menm aje pa nou sipòte. Pandan sa pa konnen nou zanmi e m te zanmi avèk madan Bertho tou. M pa konn ki pwoblèm li te gen avèk youn nan ti mesye barikad yo, m panse patnè a rele Demarco, m pa konn ki pwoblèm li te gen avè l. Se rete m rete, m wè Shabba ap kouri sou mwen, ap deklanche ke di Demarco di wi, m nan koupe avèk Bertho. M di what? What are you talking about? Are you crazy? Are you insane? So sa on moun konsa li ye, depi on moun di l on bagay, fòk li kouri avè l, it's like I have no justice, I have no. Shut up, you're lying. M konnen ou fè l bagay, I'm like what? So lè w gade, it's like Shabba, kisa k te kòmanse diskisyon sa antre ou menm avèk moun sa yo? Ok, what are you doing? Shabba nan tout forum. Gen de pafwa m tande gen moun ki rele m yo di men Shabba deyò nan forum. Gen de moun m wè yo konn ap rejwe pwoblèm Shabba gen avèk moun. So it's like yo, sa k pase mari w di l poze men m di mwen menm m pa ka pale avèk. Bon, n ap pale. Premye bal ekip m fè. Mwen ale nan bal lan premye fwa pou moun ki pa konnen yo ka panse m ap moute desann nan ekip. M kwè se premye grand premye yo ap jwe nan Miami nan Fort Lauderdale at Warehouse. Pandan m andan avèk de twa zanmi m ap bay blag. Moun yo di yo Shabba ap fè kont. M di ak kiyès? Yo di al pale avèl. Lè sa m panse se Steve K ki di m yo al pale avèk m. M di bon mwen menm ou nan yon djaz avèk Shabba m pa ka pale avèw ou vle m al pale ak Shabba. M di sa k pase? Lè m gade se Shabba mwen k ap deklanche pou dam ki pwomote ekip ki reskonsab ekip nan Florida la, Shabba ap di fi a de pawòl. M di Shabba ou pa gen dwa pou di fi a. W ap pale de labèl? Egzakteman. Pitit m sezi. Kounye a tout moun ap di yow, sa k pase mari w la? Li di bouch Shabba pa bon, bouch la m di an kounye a ou te konn bouch la pa bon. Fi a tèlman sezi. E m panse fi an li gon she's disabled, like she's, I don't know if she's handicapped or something, she has an issue. Shabba was just cracking jokes on her, like offending the lady. And I was like, listen, and they're fighting over tickets, VIP tickets. This is like why I'm here. Why are you doing this? You argue with everybody. And then when you argue with everybody, you're disrespectful. So you, I don't even know the lady name. W ap di m non fi an, but that is the lady name. Shabba lave fi a. Wow. So, m pa panse si gon pakèt moun k ap tande pou y ap di m, Claudia pa bay manti, sa paske se yon moun ki trè maledve. Trè maledve. Wow. Ok, Claudia, e m konnen ke entèvyou a pa t ap yon entèvyou si nou pa pale de afè bagay, e te gon bagay de 20 000 dola Shabba te ba ou pou al refè kò w, gen anpil moun k ap di depi lè Shabba fin ba w kòb 20 000 dola ou fin fè kò w, depi lè sa ou vin wè ke Shabba pa sanble w depi lè apre. So, èske w kapab klarifye sa pou nou, e pati sa? Tout sa se manti. Shabba pa janm ban m 20 000 dola pou m fè surgery depi lè m kwaze ak Shabba. Lè sa m te fè vant mwen, m te fè yon tummy tuck, m te fè yon mommy makeover. So Shabba te gentan jwenn mwen pandan m refè kò m. Se pandan m vin fè timoun pou Shabba, and I'm like, ah, ou lage m nan fè timoun ankò, kò m pral gate, fò m ta remanye kò m. But Shabba pa t janm ban m kòb pou m fè okenn surgery. M panse ke lè m rive m fè surgery, m ka di Shabba, m bezwen sipò pou medikaman, pou recovery house la, m bezwen moun pou okipe m pandan m fè surgery. Men Shabba pa t janm ban m kòb pou m fè surgery. Oh, wow. Ok, so ou ka evalye ti patisipasyon konsa, on 1500, 2000 dola ameriken? M panse Shabba te contribute 2000 dola towards my recovery. Ok. But my surgery was about $9,800. Ok, so pou listwa e pou laverite, ou te gentan fè kò w anvan w te jwenn Shabba, se apre w fin fè pitit lan kounye a la, w al fè yon remanye kò epi Shabba ede w a recovery. Sa vle di Shabba pa t ba w ni 10 000, ni 15 000, ni 20 000 dola pou al refè kò w. Non, jamè. Pa gen bagay konsa. Bon, e Claudia, m panse ke ou kouvri anpil bagay wi la. M panse ou kouvri pifò bagay ke moun yo t ap di sou Facebook lan, men mwen menm m t ap tande, sa k fè m te di, pandan m wè w di w anvi pale a, m kapab wè se yon moun ki frustrated, ki anvi lash out, ki gen tèlman bagay pou di, e m di m ap swiv pou m tande, men m panse ke ou klarifye yon pakèt bagay, e m panse gen anpil moun ki pral wè bagay sa yo diferan. Men èske. Yeah, but jan m di w la, donk mwen moute sou live la ankò, paske m pa t ap moute pou m fè live. But m panse kankou, m pa, like jan m di w la, m pa konn Jimmy Danger, se de moun k ap ekri m ap di, yo, Jimmy Danger, li gen yon show ki hot, ki cho, tout moun branche, m panse w al pale nan Jimmy Danger pou klarifye de bagay ke moun yo ap di ki pa verite. Bon, kòm nou di nou te nan show a, nou t ap branche, nou pa t tande, m vin nan show a la paske se pandan m ap antre lakay mwen ankò, epi gen yon zanmi ki di, men w gen yon live k ap fèt ankò wi sou non w. M di, what? Li di, ban m voye l ba ou, ban m pataje l avè w. Kounye a mwen moute, epi m ap swiv ou, e m ap gade kòmantè, m ap tande sa moun yo ap di. But, pa gen kesyon like, you know, si Shabba ap fè yon live, l ap di li gen lajan nan dèyè l, m nan yon apatman, why is the kid still here? Like, you're saying that you're rich, ou se yon mega star, but I have a lease that you didn't pay for. Mwen move in, we weren't together. So I want people to know that Shabba's not paying my rent. Ok. So, Shabba's not even on my lease. Ok. So, pandan w di, kòm Shabba ap di li plen kòb, li milyonè oubyen li mega star, poukisa timoun yo nan apatman sa? Èske w vle di ke li ta sipoze mete w nan pi gwo kay oubyen poukisa l pa pran timoun yo met avè l? Enben se sa ke m te di, paske si m panse w ap denegre m, w ap di ke wi, w ap fè kay pou Manèg, Shabba jan m di w lan, se mwen ki te vin jwenn kay la la, se mwen ki te vin chèche li, I took the lease, I paid for it up front, I moved in, mwen meble kay la. Sa vle di tout resi sa yo, m gen yo tout la love, m ka pran yo, m tag ou sou Instagram pou men yo. Men tan, gade dat yo, gade lè m achte mèb yo, gade lè ke m antre nan kay la. Sa vle di, lè Shabba vin antre, premye fwa Shabba antre lakay mwen, Florida, se an janvye 2020. Lè l vin pot timoun yo ban mwen. Paske jan m di w la timoun yo pa t avè m. So, si m panse Shabba wè m nan yon chanm a kouche, m nan yon apatman, e w ap di w gen byen, w gen kay, w gen lajan nan bounda w, why w pa retire m la? Ou vin rete w dòmi la. Paske ou avè m, ou vin retounen nan relasyon avè m, se fò w vin ede m peye kay lan. Men, m pa mande Shabba pou peye kay pandan ke li pa avè m. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. E si Shabba te gen lajan, why m oblije al kite l? Si l gen tout kòb sa, li rich, li milyonè, li te mete m an plezi, li te fè m byen, why m kite l? Pa gen yon moun ki avèk yon nèg ki gen mwayen, ki gen lajan, ki pral kite mari l pou yon nèg. Ok, but si Shabba t ap fè sa l gen pou fè a, m t ap rete. Ok, So, who's that stupid? Claudia, bon, m konnen w nan yon relasyon, I don't mean to be disrespectful, but kòm ou te a yon moun pou 14 an, èske relasyon an, how was it like, li seem like nou pa t vrèman sexual active nan relasyon an, paske si w ap di ke nou pa t vrèman gen tan pou n al nan vakans, pou n al fè sesi, èske w panse menm pati sa a tou nou te neglije l? Ok, èske si yon moun ap swiv mwen avèk Shabba, ki sou Instagram, ki te konn ap swiv mwen sou Facebook, y ap wè like, gen yon pakèt foto ke m pa ka poste avèk Shabba. Si w ap gade madan Tony Mix avèk Tony Mix, w ap wè ke, hey, moun sa yo vwayaje, y al Cuba, y al Dubai ansanm, gen yon pakèt bagay ke yo fè ansanm. Pa kont, gen yon pakèt moun konn ap rele m, yo di, yo, madan Shabba, why Shabba pa mennen w Matinik, pa mennen w Gwadloup, paske djaz yo, djaz an jwe lòt bò a. Men, m panse Shabba nou te al a Paris ansanm. Premye fwa m al a Paris, but m pa t vwayaje avèk Shabba. M al kòz avèk Shabba a Paris. So it's not like we on a trip together. Ou wè m di w la? Sa vle di lè m rive a Paris, li fè yon pwomotè ki rele Berlin vin chèche m nan èpòt. Mete m nan otèl epi lè m li vin jwenn.